Byenveni nan Cedar Ministries, pouvwa fòs mo yo. Jodi a nou pral kontinye defini pou ou mo sa a ki se latè. Latè refere a planèt kote tout moun, bèt, plant ak lòt fòm lavi egziste. Li gen ladan l tout eleman natirèl tankou tè, dlo, mòn ak lanmè, epi li sèvi kòm yon baz pou lavi imèn e kreyasyon. Men, malgre bote definisyon nòmal sa a, li pa sifi pou ede w konprann latè nan esans li ou nan tout karaktè li. Pou sa, li enpòtan pou nou ede w konprann li daprè redefinisyon ideyoloji Cedar Ministries. Redefinisyon daprè ideyoloji Cedar Ministries, Latè se pa sèlman yon planèt fizik, men yon koloni espesifik Bondye te kreye pou reflete e manifeste prensip wayòm envizib li. Latè gen yon objektif diven pou sèvi kòm espas kote volonte Bondye fèt vizib atravè moun, plant ak tout lòt bagay ki sou li. Li reprezante yon eritaj sakre kote moun yo ap viv kòm administratè ki gen responsablite pou dirije, pran swen epi devlope latè nan obeyisans ak volonte Bondye. Daprè istwa mo a, latè gen orijin nan lang laten ki se terra, ki vle di tè oswa planèt. Nan anpil ansyen kwayans ak tradisyon, latè te konsidere kòm yon kado sakre kote Bondye oswa yon pouvwa siprèm te mete lavi pou yon objektif espesifik. Nan Labib la, latè te kreye pou sèvi kòm yon reflè wayòm envizib Bondye nan Jenèz chapit premye vèsè premye e 28. Nan Cedars Ministries, istwa mo sa a gen plis pwofondè. Latè se yon espas kote Bondye fè envizib la vin vizib epi li konfye li nan men moun pou gouvène avèk lanmou e jistis. Latè, nan ideyoloji Cedar, mande administrasyon wayal. Moun yo gen yon manda diven pou pran swen e devlope latè daprè prensip etènèl yo, lwa etènèl yo, prensip Bondye yo. Reprezantasyon Wayòm Bondye. Latè pa fèt pou sèvi kòm senp resous pou moun, men kòm yon espas sakre kote prensip Wayòm Bondye yo dwe manifeste. Respè e swen pou latè. Latè egziste kòm yon eritaj diven, epi moun gen responsablite pou sèvi kòm administratè ki onore Bondye atravè aksyon yo. Tout wòl, travay, oswa aksyon moun fè sou latè dwe sèvi pou avanse pwogram etènèl Bondye yo. Kit li nan domèn prive oswa kominote, tout bagay sou latè fèt pou reflete prensip wayal yo epi glorifye Bondye. Yon etidyan Cedars ka aplike prensip latè lè li. Travay pou pran swen anviwònman an nan aksyon ki reflete responsablite li kòm administratè latè. Chèche aplike prensip Wayòm Bondye yo nan chak travay oswa pwojè ki gen pou wè ak devlopman kominote resous natirèl. Rete konstan ke tout bagay li fè sou latè gen yon enpak etènèl pandan li sèvi kòm yon reprezantan Wayòm Bondye a. Egzanp biblik ke nou genyen, nou gen Jenèz chapit premye vèsè 28. Li di, Mete latè anba kontwòl nou e pran gouvènans sou li. Sòm 24 vèsè premye di, Latè se pou Seyè a, ansanm ak tout sa ki ladan li. Revelasyon premye vèsè 21 di, Mwen te wè yon nouvo syèl ak yon nouvo tè. Men, genyen konsekans pozitif e konsekans negatif nan pa aplike enfòmasyon fòmasyon sa yo konsènan latè. Konsekans pozitif nan administrasyon fidèl. Yon bon jesyon latè selon prensip wayal Bondye yo mennen nan devlopman dirab, relasyon amonyez ak kreyasyon an, epi yon monn ki reflete bèlte ak lòd Bondye ki se byennèt sosyal tout moun e tout mond lan. Onè pou Bondye. Itilize latè jan Bondye mande, glorifye non li epi sèvi kòm yon egzanp pou lòt jenerasyon yo. Ekilib sosyal espirityèl. Lè moun pran swen latè, Yo kontribye nan kreye yon kominote, yon sosyete, yon nasyon ak yon monn ki viv ak lapè e jistis. Konsekans negatif nan gaspiye resous yo, neglije latè oswa eksplwate li mal mennen nan dezas ekolojik, povrete ak destriksyon anviwònman an e mond lan kòm yon tou. Rete andeyò volonte Bondye, pa sèvi ak latè daprè plan Bondye, mennen nan dezòd espirityèl e sosyal ki rann byennèt nan tout sans mouri, kreye yon mond dezole, mal itilize latè, detwi eritaj Bondye bay limanite pou viv kòm administratè fidèl e san sa a ki se sèkèy mond lan. Latè, leson pou reni nan enfòmasyon fòmasyon sa a sot resevwa. Dimansyon kote pèspektiv ak lavi rankontre. Latè se dimansyon kote pèspektiv e lavi rankontre. Latè se pa sèlman yon espas fizik, men yon chan sakre kote volonte Bondye dwe manifeste atravè aksyon moun yo. Tout administrasyon ki fèt san plan primòdyal latè avan tou, se yon administrasyon pou moun mouri ou pou lanmò tout moun. Sosyal, responsabilite pou pran swen latè depase pwòp benefis pèsonèl, li vize bati yon mond ki sen e ki dirab pou tout jenerasyon. Nou bezwen chanje. Chak aksyon ou pran ki gen rapò ak latè dwe alinye ak prensip Bondye, lwa etènèl li yo pou glorifye li epi pwoteje eritaj selès sa a, paske se sèl egzanp plan e aranjman ki anglobe tout moun nan tout sans, pou tout byennèt sosyal ou espirityèl. Twa kesyon ke mwen vle ke w reflechi sou li, se, kijan aksyon mwen sou latè montre mwen rekonèt li kòm yon eritaj sakre nan men Bondye? Èske mwen kontribye nan retabli bèlte ak lòd latè selon volonte Bondye? Kijan mwen ka sèvi kòm yon modèl pou lòt moun nan pran swen e sèvi latè avèk sajès e respè? Se opòtinite nan moman sa a pou adopte modèl siyati pou angajman solanèl sa a nan enfòmasyon sa a, fòmasyon sa a pou latè. Ann di sa avèk mwen. Sou enfòmasyon, fòmasyon ak konpreyansyon sou prensip latè sa a, mwen pran angajman mwen konsyamman pou sèvi kòm yon administratè fidèl, pran swen e devlope selon prensip Wayòm Bondye yo, pou onore eritaj sakre Bondye bay pou latè a pandan m ap viv e travay pou retabli prensip Wayòm envizib li yo nan reyalite vizib la. Pou itilize chak pozisyon, wòl e aksyon mwen sou latè pou enfliyanse enpak e avansman pwogram etènèl Bondye yo. Ann di sa kounye a la, mwen menm, Anbasadè James Lamour, mwen deklare, konfime e fè sa ofisyèlman nan non Kris Sovè, Mèt e Senyè nou an. Cedar Ministries, latè nan yon konsèp etènèl. Shalom.